Ou wè vagabon ki anba raje Meksik yo, m ba yo anpil respè. Mande m pouki. Paske se pa sèl fanm yo enjoy, yo enjoy gason yo tou. Jan gen de gason ayisyen ki frekan. Moun yo t ap fin rive Meksik avè yo, pa pou met pye w Miami. Premye bagay yo t ap ay repete w lè yo gon pwoblèm avè w. An, m konnen se ti rès la ki nan men m. Yo te fin avè w wi anba jaden Meksik la. Monchè respè pou vòlò yo. Yo pran gason, yo pran fanm. Pral gen. Nèg ki gen gwo mounda yo ka pral Meksik la, sa bouda yo bon men, menm jan ak fanm yo. Gade, depi kounya m pral chante vè nou tande, paske m konnen vagabon yo pral enjoy nou, nou pral pran bra anba jaden an. Timoun m konnen nou renmen zen, jodi a m vin ban nou zen. M gon zanman m ki ta pral ki ay Meksik. M ap pale men la m ap ri. Kounya lè li prale, li vin di m Dadou m ale wi. Menm kote a, m di adje m ap chonje w wi. Kounya m di enben, konsèy m te ka ba w, kòm ou konnen deyò a danjere, li mèt de twa vye grenn ti kapòt ou pote wi. M di mèt de twa vye grenn kapòt pote. Oubyen si nou si w jwenn kèk twa vye chachè pa bliye mete yo. Timoun poko nan pale la fi a tou banm ènmi pa janm pale avèm ankò. Ou pot konsèy pou moun nan epi men nan kisa. Kounya m di paske wap ay pran bra nan wout la wi konbyen wap ay pran paske paske yo di wout la pa jwe timoun. Mwen m pap pase krèm cheri se koulè natirèl m koulè natirèl m pa nan sèvi anyen pou moun ki panse map pase krèm yo m renmen Bon sak te gen nan krèm ta pase krèm koulè natirèl an m di w pa fè m bagay konsa m di w koulè natirèl an kot sa w pa ka konprann nan Anita ban m 2 kout tafya. Map fè video m mouton granmoun jodia How are you How are you a sa vle di depi yon moun wè w nan lari moun nan di w how are you ou menm ou reponn li an Meksik paske se Meksik kap fè it kounya la ou konprann mwen depi yon moun wè m nan lari se bonswa w di m m pap reponn depi w pa di m how are you m pa ladan cheri wi timoun poukisa yo di M tou tande yo di, lè w fè wout Meksik la, gen anpil, anpil lòt nasyon. Ou kwaze anpil lòt nasyon ki fè wout la. Poukisa e nan men Ayisyen toujou jwenn enfòmasyon? Poukisa se Ayisyen yo k toujou ap fè videyo, vye videyo kote moun mouri, kote moun sesi sela, pou yo montre moun? Poukisa se Ayisyen wi ki plis jounalis nan, kòm m te ka di ki jounalis nan wout la? Lè nou fè sa li pa bon pou sa ki dèyè yo. Lè nou fè sa li pa bon pou sa ki bezwen ale yo. N ap dekouraje moun nan wout yo. N ap detounen moun, n ap febli moun. Sispann fè bagay sa. E pa sèl nou menm Ayisyen ki fè wout la. Sispann moutre moun vye videyo. Men atansyon, fanm ki mèg pa met kolan. Ti bouboune wap fèm grimas. Ala ki zou, li pa ka. Kòman nou ye a fè kèk tan m pa tande nou non. Ayayay ay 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 map fout vini map vini jezi oh my God. Ay ay premye ke a m gentan fè la. Ay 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 alelouya wouch. Tan ke may fè zanmi pou mete m nan zen chak jou, m prefere viv pou kont anm. Yes, m prefere viv pou kont anm. Fanm ki serye a imedyatman li konnen li pral Mexique li dwe mache a yon douzèn kapòt. A wi. Paske ou pa konn kisa w pral jwenn, kisa w pa pral jwenn, son wi son non. Ou poko janm konnen si y ap kontre w, y ap pran ti afè w met nan ti afè w, son w pa vle. Jan bagay sa anmè lè w pa vle. Imedyatman yon fanm konnen w pral ale mezanmi kè m sot, mache a yon douzèn kapòt. Ou konn kisa m renmen nan gason ayisyen? Gason ayisyen konn fè bagay. Gason ayisyen dous. Se sa m renmen nan gason ayisyen. Gason blan pa konn fè bagay. Yo gon mòd pou yo moute sou vant w, yo djòkòp djòkòp, yo fin avè w. Gason ayisyen gen pou byen karese w, byen souse ti pwent tete w, byen fè w dous, byen sikwe w. Gason blan pa nan tout bagay sa yo. E afè gason ayisyen. Anmwey pral gen zen anh pral gen zen m konnen nou pral lapide m pral gen pale pral gen voy pye ou konn tande yo di nan peyi etranje gason pa bat fanm e pa pou gason ayisyen cheri yap fout ou bèl souflèt bèl sabòk lotrejou m wè yo kenbe yonn la se pli pli hee. Li rantre floup, li soti flap. Ou wè vagabon ki anba raje Meksik yo, m ba yo anpil respè. Mande m pouki. Paske se pa sèl fanm yo enjoy, yo enjoy gason yo tou. Jan gen de gason ayisyen ki frekan. Moun yo t ap fin rive Meksik avè yo, pa pou met pye w Miami. Premye bagay yo t ap ay repete w lè yo gon pwoblèm avè w. An, m konnen se ti rès la ki nan men m. Yo te fin avè w wi anba jaden Meksik la. Monchè respè pou vòlò yo. Yo pran gason, yo pran fanm.